Bonswa tout moun, mwen espere nou trè byen, mwen espere nou anfòm. Mwen kontan retwouve nou jodi a ankò pou yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a m pote pou nou kòman nou kapab kache aplikasyon sou Android nou. Kòman nou kapab kache yon aplikasyon pou moun pa wè l sou telefòn nou. Deja si w renmen ide a, pa ezite like videyo a, abòne chanèl ou menm ki poko fè sa pou pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap pran yon kout poz, n ap tounen pou plis detay. Nou retounen aprè poz la e jan nou te gentan anonse li deja nan entwo videyo a, nan videyo jodi a m pote pou nou kòman nou kapab kache aplikasyon sou telefòn nou pou moun pa wè l, pou moun pa gen kontwòl li. Men pou nou fè sa, n ap bezwen yon telefòn Android ki gen vèsyon ant 8 oubyen vèsyon 9. Men lòt vèsyon ki pi ba yo, n ap oblije al download yon aplikasyon pou nou ka fè sa. Men kòm pa nou an e vèsyon 8 li ye, sa n ap fè, n ap pral nan paramèt telefòn nan. Nou pral nan paramèt telefòn nan. Nou pral nan afichaj. Ok. Nou pral nan ekran dakèy. Epi n ap moute. Epi n ap wè kote ki make maske aplikasyon. N ap antre ladan. La nou kapab maske tout aplikasyon. Pa egzanp, mwen menm m pral montre nou m pral maske Bib la ansanm avèk sa. Maske 2 aplikasyon sa yo, m jis fè aplike. Epi n ap fè bak, n ap tounen. Nou pral nan paramèt telefòn nan, jan m te di nou an. N ap wè la, nou pa wè aplikasyon sa m te gen sou telefòn nan mwen maske a. W ap wè nou p ap wè aplikasyon sa yo. Se te Bib la avèk Cleaner a m te mete an mòd maske. W ap wè nou pa wè yo la. Pou n demaske l ankò, se menm prensip la, nou pral nan paramèt la. N ap rete menm kote nou te antre a nan afichaj. Ok, apre sa nou pral nan ekran dakèy. Epi nou pral nan maske apli. Epi la, nou kapab demaske aplikasyon nou te maske a. N ap dekwoche l. Epi n ap fè aplike. La, n ap soti ankò. Epi ou pral wè aplikasyon m te maske a. Se te aplikasyon Bib la m te maske avèk Cleaner. Men Cleaner a la, men Bib la. Ebyen, se konsa pou nou kache aplikasyon sou telefòn nou, pou moun pa gen kontwòl aplikasyon nou met sou telefòn nou, pou moun pa gen kontwòl li. Sitou ou menm ki gen aplikasyon depi yon moun al nan telefòn ou se ladan antre, ou ka kache aplikasyon an, moun nan li menm li pap ka antre ladan ankò, li pap janm ka wè l. Ebyen, se videyo sa mwen te pote pou nou. Ou menm ki poko fè sa, pa bliye abòne avèk chanèl la pou pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap kwaze ankò nan lòt videyo, babay, a la pwochèn.